Bonswa machann. Bonswa. Sa w gen ou cho a menm? Konbyen pate ou pi cho pase pou bay. Machann bonswa. Bonswa. Konbyen pale? M panse w pa t ap reponn. E pa paske w ap vann pate a. Konbyen pate yo machann? Pate yo? 10 dola. E granmoun granmoun la. 10 dola. Nou deja mouri tande. 10 dola. Ey, an pasan menn, m konn wè dam sa a. M sonje m konn wè l tou wi. Ki de timoun anba. Dezòd, dezòd. M konnen yo wi. Nou toujou ap fè manti sou pitit moun nou menm. Non, e serye, m konèt yo. Pate sa yo genlè gou tou wi menn. Wi menn, yo genlè fèt a farin menn. A farin, li bay farin ladann baz. Fè sa w fè a non menn. Machann, m konnen w toujou gon pate t boule. Li mèt sa t boule yo ta. Ban m pou 5 dola, wi sa w wè. Pate 5 dola? Wi, li mèt sa t boule a menn. Sa t boule a machann. Ay sa w ka kite n boule. Li mèt sa t boule a, ap ban nou pou 5 dola. Ban m ede w, ban m ede w bagay. Monchè, yon bagay konsa menn. Kèt, bèl bagay, bèl bagay. Bagay la. Bèl bagay. Bon. A bon. Machann. Machann. E danje non. Ou pa p reponn? Ou pa p reponn machann. M santi, yo, m santi m wont wi. M santi m wont monchè. W ap bezwen wont non menn. Shit, m santi m wont. A pale menn, a monchè. Machann, an pasan ou bèl wi. Wè, wè menm gade m pa ka gade w. Wa machann nan sanble lè Bondye t ap kreye l menn. Bondye pa ekri l a plim non. Kreyon te nan men l kòm chak ti erè pou l tou efase l. Efase l. An pasan machann. M pa bon non. Boule youn mwen. Oh! Kòman sa? Oh, apa w di oh, boule youn mwen silvouplè. Pou m fè eksprè m boule yon pate? Ah machann. Nou gen 10 dola, sa vle di 10 dola pa ka achte 2 pate? Boule youn mwen. Ou mèt boule youn mwen. Pa ka fè eksprè m boule pate a. Si pate a boule pa erè, pa gen pwoblèm. Ba li pou 25 goud, sa e chans pa li. Sa e pawòl pa w, boule youn mwen. Sa e blag w ap ban nou la. Se atè moun jwenn li mezanmi. M pap peye l non. Lè l pa boule l pase bon ansanm nou ye men èske tankou m ka al manje ou pa manje m. Anben n ap kase l, n ap degaje l. Non, mwen m pap kase l non. N ap fann li de bò. M pap kase l non. Ben m pito pa peye w menm pou mache. Pa peye m? Oh, e bagay serye. Sou zantray m ou t ap pase pitit. E vre? Pase nan kyès nan mwen. Mache, ou pa misye, ale a pate w la? Kiyès? Oh, pwoblèm fin tout jan, gad yon tenten. Ou prezi sa tande.